Bonswa, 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 tout cheri mwen yo, mwen espere ke nou anfòm gras a Dye, mwen menm bò kote pa m mwen byen gras a Dye. E jodi an, mwen chita ansanm avèk manmi nan vlog mwen te fè dènyèman an, mwen te di nou konsa ke e m ap vin avèk manmi pou nou, pou manmi ka vin fè yon ti pale avè nou, enben jou a rive, mes amours, jou a rive. Kòm nou tout konnen, Mwen, manmi ansanm avè n pa viv menm kote. So, manmi gen pou li ale back. Anvan l ale, m di fòk manmi fè ti pale a ansanm avè nou. Mwen pote l pou nou jodi an pou l ka fè ti pale ansanm avè nou jan nou kapab wè a la a. Queen nan chita la a. Queen nan chita la a, li pral fè ti pale avè nou. Ok cheri m yo. E avan tou, avan m ale pi lwen, mwen pral fè manman m salye nou avan n ale pi lwen. Manman? Oh, mwen salye nou, nou tout e k ap asiste nou, k ap gade nou. Nou salye nou nan presye non Jezi Kris ki gen tout pouvwa a. Mwen di nou yon bèl bonswa. E avèk, mwen di yon bèl bonswa avèk chak moun endividyèlman. Petèt ki ta twouve chans pou ta tande nou. E kòm nou te di sa deja, nan jou nou te pale, nou te salye ou, nou te di ou ke Jezi Kris se modpas nou, Jezi Kris se vi nou, se souf respirasyon nou. E lè nou di sa, se pa paske nou pa konnen sa n ap di an, nou konnen. Nou konnen trè byen sa ke n ap di an. Sa ta mande tan pou ta konprann sa. Men malerezman, p ap gen sifizamman de tan pou m ta fè etalaj. Nou vini sèlman, nou ta an peu de mots, an peu de mots. E n ap fè yon ti pale ansanm avèk ou de Jezi Kris. De Jezi Kris, nou konnen, alò kòm tout moun, le monde entier konnen, e ke aprè le péché de l'homme, e ke lòm te genyen, relasyon lòm avèk Bondye te wonp. Lòm te gen limit yo, Bondye te fache avèk lòm aprè le péché, e se le péché ki koz ke lòm te rate le plan de Dieu. Pandan ke relasyon an te wonp pou anpil tan, epi lòm te egzakteman prive de glwa Bondye, lòm te nan yon sitiyasyon terib a yo menm, paske Bondye te mete lòm deyò dan le jaden, nou ta di ke Bondye te fè yon jijman antre pèsonaj ki te komèt, alò, ki te komèt peche, le diable ki se Satan, e ki te sedwi Èv, ke Adan al tonbe nan sediksyon an, eksetera, yon almagam ki te pèmèt ke Bondye pwononse santans lòm, li pwononse santans sèpan an ki te bay konsèy la, li pwononse santans fanm nan, epi li ekspilse yo dan le jaden d'Eden. Aprè Bondye fin mete yo deyò, bagay la pa t fasil pou lòm ankò, paske Bondye pa t pale avèk lòm ankò. Bondye te koupe tout relasyon avèk lòm pandan se tan ke lòm te peche. E pandan lòm pa t janm tande Bondye, apre, malgre lè siplikasyon, lòm pa t janm tande Bondye paske lòm te separe avèk Bondye pa koz peche. Sa, alò, pandan ke mwen di w ke mwen vini pou m fè yon ti pale w de Jezikri, mwen renmen Jezi, paske Jezi. Pale manman. Guys, nou ka wè m pase manman, m di manman pou l salye nou, li tou antre nan sa l gen pou l di nou an. So, n ap tande l. M fatige. Ok, alò kòm e pa anpil tan m ap fè, se pa pou anpil tan, pliske Claudem te di m fò m fè yon parèt sou liy nan ankò, e se sa ki pèmèt ke mwen parèt. Ebyen, nou wè ke egzakteman, e mwen t ap di nou ke mwen renmen pale de Jezi, Jezi Kris, apre 400 zan, lòm te pèdi kominikasyon avèk Bondye, Jezi Kris te dakò pou l te vin fè yon sakrifis ekspyatwa, jisteman pou l kapab ini lòm avèk Bondye ankò. Nòmalman, lè n ap gade pou nou wè ke nan sakrifis ke Jezikri te vin fè, nou raple nou, si nou ta ale, si nou ta fè yon bak an aryè, e pou nou ta ale vrèman dan Lansyen Testaman, e o tan de Moyiz, dan le tan de Moyiz, e ke n ap wè vrèman ke Moyiz, le sèvitè de Dye, lòd ke l te resevwa, tout ofrann li t ap ofri bay Bondye, ebyen, Moyiz, il falè ke te genyen bèt, te gen san, Amen, ki te pou koule. Te dwe gen san ki te pou koule. Sa se youn nan rezon du tan de Moïse, nou wè ke Moïse te gen aksè sèlman pou l antre dans les lieux très saints une seule fois par an. Une seule fois pou l al prezante devan Bondye peche li e ansanm avèk peche pèp Bondye a. Ebyen, pandansetan, pou prezante l, il fallait ke gen san koule, e nou wè nou konnen sa byen, bon, sa m ap di an e ti bagay ke nou tout konnen, e ke nòmalman, se peche, se san toutrèl, se te san e pijon, e kòm jan li ekri an, se te san bouk, san towo ki te pou koule lòske pou al prezante suivan peche an e devan Bondye, fòk san sa yo te koule. Men la parole de Dieu fè nou konnen ke nan Ebre chapitre 9, lè nou gade Ebre 9, le verset 15, ki di nou ke c'est pour cela que Jésus-Christ est le médiateur de la nouvelle alliance. Il est le médiateur, ki vle di ke se Jezi k ap fè lòm retounen e gen rapò avèk Bondye ankò. Jésus. Jésus-Christ est le médiateur de la nouvelle alliance. Jezikri ki pral pèmèt ke lòm kapab prezante devan Dye ankò. E la parole de Dieu fè nou konnen ke, e nan le verset 24, li di nou ke Christ n'est pas entré dans le sanctuaire fait de main d'homme, en imitation du véritable. Non, Jezikri pa parèt pou se imite l ap vin imite kòm yon veritab. Il est le véritable. Jésus-Christ est le véritable, le Dieu parfait. Jésus-Christ antre, la parole de Dieu dit, li antre avèk pwòp san li. Li pa bezwen san towo, li pa bezwen san bouk, li pa bezwen san yon pijon. Amen. Pou l antre dans le tabernacle, pou l antre dans les lieux très saints. Amen. La parole de Dieu di nou, se avèk pwòp san li ke li rantre. Ak pwòp san li, e li rantre dans le tabernacle. Amen. Ki vle di ke li vini pou l vin peye pri de kondanasyon de lòm. Li vin peye pri peche lòm. Pou l peye pri peche an, ebyen se san l etan yon anyo san defo. Li dakò ofri li menm. Li ofri kò li, li ofri san li. Nou konnen istwa de Jezi Kris. Pandansetan ke m pa bezwen al fè etalaj pou m fè nou kwè anplis. Lè n ap gade pou nou wè, Jezikri nan tab, Jezikri antre dans le ciel même. La parole de Dieu nous dit que afin de comparaître maintenant pour nous à la face de Dieu. Amen. Dans le ciel, il est assis à la droite du Père. Lè w gade nan, lè w ap gade nan Ezayi 53, amen, le verset 12, la parole de Dieu dit, parce qu'il s'est livré lui-même et qu'il a porté les péchés de beaucoup d'hommes et qu'il a intercédé pour les coupables. Ki vle di, Jezikri chita à la droite de Dieu, mwen menm avè w ki sont des coupables, ebyen, l ap entèsede pou nou jou e nuit. Pandan ke la parole de Dieu di tou, nou genyen yon akizatè, l'accusateur de nos frères, celui qui nous accusait devant notre Dieu jour et nuit. Satan ap kriye akizasyon nou, epi Jezi Kris ap entèsede pou nou menm, etan pechè, amen, etan moun ki te kondane, etan moun ki te pèdi dwa ke yo te genyen nan le paradis. Nou kontan pou Jezikri ki te vini. Pou Jezikri ki te vini. Ou konprann? Ki vle di ke Jezikri est le maître de l'évangile. Est le maître de l'évangile. Li vin bay levanjil lan nesans sou latè. Li vin bay levanjil lan nesans. Menm jan lòske li te rankontre, li te ansanm avèk lè disip, epi li t ap poze disip yo kesyon, pou l t ap mande kiyès nou di mwen ye? Tout moun t ap doute de Jezikri. Men Jezikri te rive nan moman l t ap mande disip yo, kiyès nou di mwen ye menm? Chak moun yo t ap bay pawòl pa yo. Ou se pwofèt ki te gen pou vini an. Chak moun ap bay pawòl pa yo. Chak moun bay yon vèsyon. Ebyen, Pyè te ouvri bouch li pou l te fè Jezikri konnen se li menm ki Kris la, Pitit Bondye a. E lòske Pyè te fin di pawòl lan, epi Jezi Kris, etan le maître de l'évangile, li te ouvri bouch li pou l te di Pyè, Pawòl sa ke ou di an, e pa pawòl ki soti de lòm, men se pawòl ki soti anwo lakay Papa m. Epi li di Pyè, Tu es Pierre, et sur cette pierre, je bâtirai mon église. Ebyen, pandan ke Jezikri di Pyè, sou Pyè, l ap bati legliz lan, e pa Pyè an swa, an pèsòn, non. La parole de Dieu dit Jésus-Christ est la pierre angulaire. Se sou Jezikri legliz la konstwi. La construction de l'église se fait sur Jésus-Christ parce qu'il est la pierre angulaire. Amen. E pandan ke Jezikri fè deklarasyon an, li di l ap vin bati legliz la, li di pòt lanmò p ap ka kanpe devan legliz li an. Pòt sejou dè mò p ap ka kanpe devan legliz li an. Sa se pawòl sètèn, pawòl veritab. Sa se veritab pawòl de Dye. Lè n ap gade pou nou wè Jezikri ki se mèt legliz lan, ki vin bay legliz lan nesans. Lè n ap gade pou nou wè legliz la pran nesans sur le roc solide, à savoir Jésus-Christ. Lè n ap gade pou nou wè dans le monde de la religion, lè n ap gade pou nou wè sa y ap remèt nou nan plas Jezi Kris, sa y ap remèt nou kòm levanjil, kòman yo rezime levanjil de Jezikri an. Yo rezime levanjil lan nan yon senp tas, nan sans ke pou y ap di, vle mete ou nan yon pozisyon pou vin mare pye Bondye. Y ap di w, vin mare pye Bondye. Tandike, Jezikri le mèt de levanjil, li ban nou aksè. Li di, approchons-nous donc avec assurance du trône de la grâce, afin d'obtenir miséricorde et de trouver grâce pour être secouru dans nos besoins. Jezikri ban nou aksè. Epi lè w ap gade pou wè lè mèsenè yo rezime levanjil la nan nivo pou y ap di w vin mare pye Bondye pou w ka marye, vin mare pye Bondye pou w ka vwayaje, Bondye ap ba w vwayaj, vin mare pye Bondye ki vle di pote yon prezan vini, pote yon lajan vini, apati de lajan w ap bay la Bondye pral mache dèyè lajan an dèyè w pou l ba ou yon viza, pou l ba ou yon maryaj, pou l ba ou yon rezidans, pou l ba ou an sòt yon bagay o pwen de vi sosyo ou ekonomik. Wi. Levanjil la pa rezime konsa. Sa se mechanste. Sa se mechanste li ye. Paske Jezikri ban nou aksè. Li ban nou aksè. Si w priye jodi a ou poko jwenn repons, li di w pèsevere dan lapriyè. Li di w pèsevere dan lapriyè, paske se pa tout ka ou genyen, si w parèt devan Bondye ansanm avèk li, pou w mete nan tèt kou w parèt Bondye ap kouri ranmase ka a pou ou. E nou vle fè w konprann tou, levanjil gen lekòl ladan l. Gen sitiyasyon w konn ladan l, e pa on rekèt priyè, e pa on pastè k ap priye pou ou k ap retire w ladan l. Se pa yon rekèt priyè de yon pastè k ap retire w ladan l. Se pa yon rekèt priyè de yon dam misyonè, an kèlke sòt, k ap retire w ladan l. Gen sitiyasyon ke w ye, Bondye konn ap chèche w anndan sitiyasyon w ye a wi. Pou l fòme karaktè w, pou l fè de ou menm moun li vle w ye a, a konbyen pi fòt rezon pou kite moun ap fè w kouri devan yo, ou konprann, avèk pawòl flatez, an di manyè pou yo fè w konprann ke men nan ki nivo levanjil lan rezime. Non. Pandan ke n ap pale nan sans sa a, nou ka di w ke mwen se youn ki bokou eksperimante avèk Jezikri. Anpil eksperyans, anpil, anpil, anpil. Letan nou mank, nou p ap ka eksplike w yo. Manman m konvèti depi a laj de 17 an. Depi m leve m jwenn manman m legliz. Ki vle di, manman m se moun ki gen anpil eksperyans avèk Bondye. Ou konprann? Lè l di w sa, li gen rezon. Pawòl yo anpil, pawòl yo anpil. Men tan an kout.